pwoblèm, men m panse kòm ou te vini, m te gentan di sa. Men m panse yon lòt fwa ankò, n a rankontre. Enben dakò. Ebyen ok. Men m pa konnen ou prale men yon ti bo m p ap fè. Enben m ale wi. Ok, se pa grav. Mwen renmen w mèsi anpil. Enben dakò. Ebyen ok. Ay, kèt. Pase nan lòt randevou a fò m jwenn yon bagay, m pa ka kite pede bagay ale ale non, fò m jwenn yon bagay nan lòt randevou a, m pa nan bagay sa. Ay, kounya m prale. Maki! Maki! Kounya Maki, nou wè menm pou pa ta salye m, ki pwoblèm ou gen avè m? Oh, non, mwen pa gen anyen, men se ke lè ou t ap pale byen avèk ou, sa k mete nan bouch la menm? Oh, pa gen, mwen konnen se sèl Ou serye? Bon, m kontan sa, men m pa vle fè anyen avèk emosyon. Bon, li t ap preferab si nou kite Bondye te chwazi pou nou pito. Hein, sa w panse? Wi, m panse sa tou. Men, ou konnen m renmen w, li t ap ti pwoblèm pou mwen. Bon, se vre mwen menm, e paran m gentan dakò. Men, m pa vle fè anyen ak emosyon. An nou kite Bondye te chwazi pou nou pito. M panse li ap preferab pou nou epi nou ap fè yon bon chwa. Ou konprann? Ebyen, eskize m, m ka poze yon kesyon? Lè m te avè w la, sa l ye pou ou? Zanmi m ye. Li se mennaj yon ti demwazèl ke kote m rete a. Epi, gen dè fwa lè yo gen de twa ti pwoblèm, li konn vin kote m epi li pale avè m paske m zanmi ti demwazèl la epi m ba l ti konsèy epi m pale avè l. Jay. Ebyen, m felisite w paske m wè w ap fè de wòl. Ou jwe de wòl. M felisite w e an menm tan, w ap evanjelize l epi ou se yon konseye. M felisite w men atansyon pou w pa jwe yon twazyèm wòl. Fè anpil pridans. Ebyen, m p ap twò reteni tan, m gen pou m al rantre lakay mwen la. Ebyen. Ebyen, lè w rive, silteplè, salye, salye pastè w. Ok, m ap fè sa. Di madan pastè a, m pa t gen tan pou m te pase. Wi, ok, pa gen pwoblèm. Yo, sa k gen? Sa m di w frè? M byen bon wonte menn, m sezi la baz. Ok menn. Pa nan tou baz, m byen grangou la baz. Ah men nou menm nou pa janm pa grangou menn. Kèt menn. Si m grangou gade w Ah monchè menn. E grangou m di w m grangou m sa pa fè m sa monchè, e moun m ye menn. Nou pa janm pa grangou menn. Grangou baz. Ou wè la? Grangou pa grangou baz, se vye mak pou nou. Aprè sa ki pase a menn. Yo, kòman kèl fanm kòm fanm menn? Non, pa lage sa menn. Chak sa nou kwaze sou wout la menn, chak pawòl nou bay menn, nou toujou ap bay. Yo toujou plis blaze w, mwen menm yo pa janm blaze m twò fasil. M pa konn sa w genyen menn, degaje w menn. Non, sa w konnen menn. Mwen menm, m pa ka flate fanm menn. Kòmsi, m pa ka flate fanm menn. Non menn, fanm nan pa mande w pou w ap pale avè l di non menn. Se ba l bèl ti pawòl, fè kè l kontan wi menn. Si m ap di w de pawòl, moutre m ou konprann mwen menm, ap vin Ah monchè menn, yo. Yo baz, yo nan plenyen pou fanm ou menm pa la menm. Men men tòg men rive sou fanm nan m di m renmen w ba m fini menm. Ou sanble a dòg la vre. Tòg mi frè. fè ti chita la, n ap fè ti medite toujou, alò bon bagay konsa. Nou kontan wi. Wi, depi nou nan kay la, m pa ka ret chita san fè anyen. Apre sa, tout bagay anfòm cheri? Tout bagay byen gras a Dye. Ou konnen depi nou gen Bondye, tout bagay trè byen. Ok, ok, m wè ke m te kounya depi maten nan la, mwen m poko ka rantre isi. Depi maten m wè l poko rantre, m kouche, m leve, m poko wè l. M wè pase plis tan m nan lari kounya ke nan kay la, m pa konn sa k ap pase konsa kounya. Tèt chaje, m pa konprann Kenley menm, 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 menm. Fò nou voye je sou bagay sa. Ala kounya pa nan pran moun nan nan moman sa la. Men sa m pral wè videyo a. Bonswa, bonswa. Bonswa Kenley. Bonswa pitit gason m, kòman ou ye? M anfòm wi, ou menm? Mwen toujou anfòm. Depi maten nan lari kounya ou pote isi a? Wi, m te fon ti soti epi m ap vini m te kwaze a se pa nou la. M voye bonswa pou nou. Ok, se byen sa. M ap fon ti pale avèk nou kounya. Ok, kòman l ye, l anfòm? Bon, li di nou anfòm wi. Bon, li pa di nou si l gen moun k ap pale avè l ditou? Non, sè Fabiola pa di nou anyen. Poukisa ou poze kesyon sa, Kenley? Cheri, cheri. Kèt, an palan de sa ti cheri, pandan m ap sot anlè a, ou te byen fache. Fò lè w rive kote m nan, ou fè kè m vrèman kontan, se mwen ki pou di ti cheri. E vre. Alèz. Bagay serye w ap pale. Alèz, alèz. An palan de sa ti cheri, si m ta gen yon nan men m, se sèl bagay ki t ap fè m pi byen cheri. Jan m wè nou ye la. Monchè cheri, ou pa bezwen ap gade de ki jan nou ye, men se lanmou m gen nan kè m nan pou ou ki pral degaje avè w. Lanmou? M poko janm sezi konsa. Jan m wè nou ye a, nou gen lanmou nan kè nou pou fi. Monchè cheri, se lè w vin avè m cheri, m pral ba w lanmou, m ap ba w pil love. Ah monchè cheri, an palan de sa cheri, waw, si m ta gen yon nan men m, se sèl bagay, waw, kèt, m pa ka imajine m kijan, si m ta gen yon nan men m. Kijan m t ap trete w cheri? Ebyen w p ap ka gen zen sa nan men m. Ey gade, y ap pale avè l la, sa gen. Byen dosil konsa. E bagay sa mwen avè w, ou ap flate fanm. Non, sa pa pwoblèm non, m jis poze l konsa paske li alèz avè m anpil, li konn vin la l fè, li ede fè manmi fè manje a, ou konprann. Ok. Paske li ka di m sa. Men Kenley, ban m di w se pa yon kesyon w te konn poze. Si w sot nan lari, Ou poze mwen manman w yon kesyon mande si sè Fabiola pa t pran, di nou èske gen yon moun nan lari, sèke ou konnen yon bagay de sè Fabiola, ou menm di nou, ou pa bezwen kache nou. Non, m pa konnen m konnen. Sa vle di li alèz avè m, m konnen ti sa, li te ka di nou, men se pa pou anyen, ok. Pandan w ap vin la w wè l ansanm avèk yon moun? Non, m pa t pale avè l devan la, m pa t wè l avè l. M santi gen bagay w ap kache nou, Kenley, si gon bagay e pou w di nou, paske li pa di m anyen mwen menm. Non, e si nou vle nou ka toujou mande paske li alèz avè nou, nou ka toujou mande. Oh, si avèk yon ti gason w wè l konnen priye l sot priye ansanm avè l. Non, e, anfèt, bon, pa twò la pou nou, bon, nou a di l sa. Ebyen ok pitit gason m pa rantre anpil. Ok. Dakò. Gen manje? Wi gen manje, manman kite manje pou mwen anndan. Se byen. Wi wi. Sa k ap pase nan kay sa? Men Kenley sot nan lari kounya l vin di nou ke èske sè Fabiola pa di nou si gen yon moun nan lari. Se ke se yon bagay Kenley konnen l ap kache nou pa vre? Wi li gen dwa wè yon bagay men m konnen si avèk yon jèn gason li wè sè Fabiola konnen priye l sot priye avè l paske se yon sèvant m konte sou li anpil. M konte sou sèvant la, li se sèl jèn legliz la m gen plis konfyans nan li wi. Wi l ap fè efò, l ap fè efò anpil, m wè sa nan li. Donk m pa kwè se paske Kenley pa renmen sè Fabiola ki koz li ka ap chèche kèk bagay pou l di de li. M pa ta vle se sa pou m prezante devan nou la. Menm ke sa mwen menm m pa doute de li, m toujou kwè nan sè Fabiola mwen menm. Men cheri n ap swiv pou nou. Kontinye swiv paske aprè kesyon sa m panse kanmenm si gon bagay n ap tann, n ap tande sa e pa sèl nan bouch Kenley n ap konnen. Non n ap swiv paske ou konn sè Fabiola legliz la toujou ap dirije sèvis legliz la, se li ki toujou al priye a moun malad yo. N ap mennen enfòmasyon. N ap mennen envestigasyon pou n konnen èske se yon reyalite Kenley ap di nou la jodi a. Ebyen ok cheri. Ebyen ok. Dakò n ap swiv bagay yo. Ken, men misye toujou an jan, men misye toujou joure moun men. Sa w pap janm ka ye a. Ou pa chen, ou pa gen djòk, gade yon bagay ou met nan kou. Ebyen wey, gade. Ken men. Tenten. Ken men, yo. An palan de sa men, manzè gen bagay nan li wi men. Manzè rèd men. Ann chita papa. Ken men, manzè gen bèl dach men. Manzè rèd men, men manzè pa ka fè se sou nou men. Ah men, ti bagay manzè nan men papa, m t ap santi m ap byen viv wi boy. Abe baz ou p ap ka byen viv. Yo, pa nan men. A tout fanm nou rele ap fè sou nou e joure, men. Sa k pase nou? Gon bagay ki pa bon, men. A, mwen m pa ka konprann, men. E si w konn yon bagay, men, di m, men. Ou konn sa n ap fè? Gon bòkò anba la k rele Sefou. Bòkò? Wi, men. Ki bagay bòkò misye ap pale la, men? Yo, e fanm nou bezwen, men. M ap met may, n ap met tchou, nou pral kot misye. N ap depanse met kòb atè, men, epi n fè sa n ap fè. Ou kwè l ka rezoud sa? Yo, misye ap fè fanm mache dèyè l tout kou. Yo, tankou lapli ap tonbe pou nou. M pa anvi ale non, men. Yo, ann met tchou pou nou ale, papa. Ebyen, ann ale, men. Ou wè m pa menm al chanje, m ap tou al konsa, men. Ann lage, men, ann lage. Ann. Bonswa. Bonswa, kòkòt, kòman w ye? A, m la, m ap gade. M ap bezwen w. A, m la. Kòman w ye? Trè byen. Ou fè w pase wè m? Wi. M p ap twò rete non. M ta pral pran chèz pou w chita. Bon, m fè yon ti chita m si gon bagay, men m p ap twò rete non. Sa w pa sot twouve m la? Sa w gen la menm, ou vin la tou enève. Pandan m ap sot travay la, m wè de jèn gason anba. M ap mache byen serye, yo rele m kareman. Lòt la rele m, l ap pale bon bagay avè m, lòt la menm ap joure m. Li fè m fache wi, m di l sa m pa t dwe di, m sot met nan men l. Wi kòkòt, antouka m swete w pa joure jèn gason ankò la pwochèn fwa. Kòman pou m pa joure yo a? Bon y ap joure m pou m pa joure yo. Non ou pa sipoze fè sa. Yo te tande, y ap pede di m move mo, moun nan rele m byen serye, m sou wout mwen, m ap mache byen deside m, kounye a l al rele m. Kounye a pou m pa joure l. M joure l. Non, li di m m di l tou. Jis vire do w ale. M pa bezwen konsèy sa, m ale. Ebyen ok, w ap fè sa w vle. E la, e la, e la, e la, fè papa. M panse l poko janm rive. Kèk jou wi la mwen pa janm gen antre anpil nan lakou a la. M pa konn sa k pase non mwen menm. Mwen menm tou m pa ka konn sa k pase a. Bon mezanmi e de bagay la nou viv epi tou yo pa vini, lè yo pa vini an menm kòman n ap fonksyone la? Bon, depi lè Ogou na pran pòz al sou plas la se yon pwoblèm. Ogou pa konn bay manti. N ap jere tout bagay nan tan k ap vini. Tèt chaje wi la, m pa konn sa m ka di nan bagay sa ankò non la. Menm yon moun pa janm vin frape pòt la, elas. Li sot nan plas la, li vin la, li di konsa ke ti mesye te di l sesi, ti mesye te di l sela, li pa janm di nou egzakteman kijan bagay la te pase, sa k te pase. La men, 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 la, la fin. Nou pre rive men kay papa nou. Fò nou libere papa. Tou libere. Wi, m pa nan tenten non men nou toujou di w ap mennen m kèk kote men m pa. Pa fè m tenten sa. Men non kote w ap tann epi. Ann frape men. Se bon evite l vini an tou pa gen dyab la. Madanm, ou te gen randevou a moun? Non, men m tande moun ap frape. Al gade pou wè non. Papa pa la silvouplè. Papa w bezwen? Wi a papa m te pale. Pran ti tan m pale. Lakou a gen lòd wi pitit gason m. Papa nan pran. Kèt papa, ou gen papa bò isit la? M di w papa m. Papa! Pale. Pase ban mwen li. Ou pa antre pitit mwen. Ah, pran, pran bagay la menm pou nou. Rale men, rale men. Si l konnen, si misye konnen pwoblèm li pral bay anndan, pa kite l antre non. Non, fò jere, fò jere sa menm. Kot papa n vini monchè. Antre non. Non, nou pap ka antre konsa. E pa do wi n ap ka antre. Pa do, pa do men. Pa do! Pitit gason m ou pa ka rantre pou w ap gade non. Pa do, pa do. Ou mèt vire kounya. Gason, sa k mennen w isi? Pwoblèm papa, pwoblèm. Pwoblèm papa. Depi m gade figi w, voye m wè w sanble ak pwoblèm. Papa, m vin dèyè solisyon lakay ou. Isi a tout solisyon yo nan men nou yo ye. Mèt chita. Tande papa, tande papa. Tande papa. Met gason sou w non. Gade misye. Met gason sou w ti gason. Se mòlò. Nèg a. Se pa solisyon w vin chèche isi a? Nou gen solisyon tout pwoblèm yo. Chita la. Papa. Woy, m fatige. Ban m rele Kenley. Te di pou li. Papa. Ey, ou pa bezwen pale pitit gason m. Nou gen solisyon pou tout pwoblèm isi a. Pase sa nan figi w, pase sa nan figi w. Non. Ah, sa m fè li pou fèmen? Gade, gade misye. Men papa, sa m fè li pou fèmen? Ankò yon ti gason. Men bon, men, mwen poze yon kesyon ou pa ka reponn. Èske w pa kwè? Timoun pa vin la non. Depi timoun ou pa ka pile la fouka. E kòmsi ou pa t menm bezwen vin la. Ah monchè wap fèm wont min. Mache avèm di m vin regle yon bagay. Yon bagay nou vin di. Anben ou menm di anben di travay men travay. Ben fè sa ti travay. E isi avan nou travay, se lajan depoze avan. Ah pa gen pwoblèm pou sa papa, pa gen pwoblèm pou kòb la. 227 avan kòmanse. 200. 27 goud. Bon, nou ba w, nou ba w. Ah, nan men bay ou papa men. Ah, monchè. Bon, e bon sèvis ou bay ba nou. Si pa bon, n ap vin dèyè kòb nou la, baz. Mwen pa nan tenten, men ou fè m vin la ba. Wè m met sou li, papa. Isi a pa gen pa bon. Ok. Depi w vin la, ou vin dèyè solisyon. E solisyon yo nan men nou yo ye. Demen, jiska prezan la m gen pwoblèm. M poko ka jwenn ak solisyon, papa. Di sa w ap di a, mande sa w ap mande a nan san. Fè demand ou, ti gason. Fè vi w, fè vi w. Fè vi w. Yo, mande sa w vin chache a, monchè. Ou konn sa w vin chache. Kisa m ap mande a? Ah, monchè. Ou konn sa w vin chache? Èske ou konn sa w vin chache? Kisa, poukisa n deplase vin la? Sa w ap fè m la? Nou vin la wi pou nou ka, misye ka rezoud pwoblèm bay fi a men. Ah, ben, men, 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 mande, mande. Pa pale, pa di anyen. Sèlman pale nan kè w. Pale nan kè w menm. Wè sa m te fè m. Sa pou m di nan kè m? Enben m nan kò w menm. Kè w e kò w li ye pale menm. Enben m pa konnen ou ban m balèn nan. Li menm? Non menm. Kenbe balèn nan, mete, fè konsa. Fèmen je w, di yon bagay nan kè w. Mete Bondye sou li. Kyèt mesye! Kyèt! Ki bagay pou w djòl, kote w ye la menm? Enben kisa pou m di m pa konnen? Che! Papa m ap mande pou misye. Pa gen pwoblèm. Si m pa konnen menm bro, kisa m pral fè? M pa konnen menm. Yo pap touye nou menn, e pa yo li menn. Yo pap touye w menn, yon demand ou fè menn, kòman w pral mouri? Vin kay papa an pale de sa. Ki solisyon pou m chache? Ti gason, isi a nou pa manyen kat. Se nan liv nou jwenn solisyon, tout solisyon moun ap chèche yo. Ou wè sa ou fè eklere pa manyen kat. Li pral lekòl. Mesye. Ha! Pwoblèm nou se fanm. Alo? Alo? Kijan w ye? Mwen byen, e ou menm? A m pa twò byen. Ou konnen depi lè nou te kwaze a, lè m te fin rele w lan, apre sa m pa tande w ankò. Apre sa, kijan w ye, w anfòm? Wi, ak Jezi. Ebyen ok, ou te manje? Wi. Sa w ap fè la? M te kouche epi m te rele w pou m te ka fè w sonje yon bagay paske ou te ap pale avè m de afè ou t ap ou te di ou t ap montre m priyè a, ou t ap montre m de seri de bagay men m te rele w paske m te kouche lakay la m p ap fè anyen. Oh. Ebyen ok. Men fòk nou ta wè, m ta montre w plis bagay. Men pou jodi a la, ban mwen, m ap montre w sèlman yon som. Yon som sèlman pou aswè a, men demen, demen si fòk nou wè. Ok? Bon, lè m di w papa ka travay. Kon nou pa di l anyen, li gentan konnen m gen pwoblèm. Li konn ba yo wi men. Ebyen, an solo, n ap jwenn solisyon. Ann swiv. Isi a nou gen fanm wouj, fanm nwa, fanm blanch, tout kalite fanm. E sa n ap chache papa? Sa n bezwen? E tout solisyon ou bezwen e lakay nou w ap jwenn. Paske nou se solisyon tout pwoblèm. Bon, nou va kòmanse. Madanm kote w gou la? Sa k pase? Yon pwoblèm la, kote w gou la madanm? Yo, tout makak misye ap fè a poko ka vini. Ou pral konn moun talè, men kòb maten m poko jwenn anyen. Pwoblèm m bezwen solisyon frè m sa. Pa di misye anyen baz. Kote nou, kote nou, kote nou, m bezwen nou nan lakou a la. Degaje nou, parèt, parèt. M bezwen nou nan lakou a la kounya. Kote nou? Poze w, m mande kote nou. M poko, jiska prezan poko gen fèt ka fèt. E kòb mwen deyò, solisyon m vin chache. M bezwen nou nan lakou a la. Kote nou? Parèt. Kòman pou m pa pran? Poko, n ap swiv toujou. Madanm, kote w gou la, s on pwoblèm. Kèt. Kote w gou la? Mete yo gou kounya pitit fi ou pa mete yo gou. Y ap zòzò la baz. Pa di way. Ogouna! Kounya l ap rele Ogouna. Sa k Ogouna? Madanm, se Ogouna k bloke bagay yo lan moman, se Ogouna n ap chèche la. Kote Ogouna madanm? Yo ba, m kòmanse pran kòb. Hey ti gason! Ou pa ka manyen sa non. Gen degre ki gentan fèt sou li. Gen degre bon m poko jwenn solisyon gen degre. Gason! Isi a pa gen jwèt non. Kanpe la baz. Kòm nou deyò n poko jwenn solisyon kote w prale? Sa papa. Kay granmoun pa jwe. Kay granmoun pa jwe. Fò granmoun nan gen lòd tou papa. Kòb mwen atè. Gason! Kòb mwen atè. Ti gason! Kòb mwen atè bòs. Bon kounya w pa papa ankò ase jiskaprezan pa gen lwa bòs la w ye bòs. Kòb mwen deyò banm solisyon. Madanm, fon jan rele Ogouna pou mwen nan zòn nan la. Ah ebyen wap kòmanse depi kounya? Ou mèt kòmanse. Som 100. Ogouna! Som. Kòman? Som 100. Pouse vè Letènèl. Som 100. Ogouna! Konsa pou mwen fè m de. Alo? Alo? Ok, apèl la koupe. Gen ti chaj. Li enterese wi. Epi, sa m ap pale la, si se desizyon Bondye, fò m ede l. Paske m wè li enterese anpil wi avèk pawòl levanjil sa. Se moun sa yo wi, legliz de nos jours bezwen, moun ki enterese a la parole de Dieu. Fò m ede l priye wi. Yo, yo.